Byenvini sou chanèl pa w la. Jodi a nou pral pale w de Manno Beat. Misye li menm ki sot leve 2 twofe Nijerya, misye ki sot leve 2 twofe avèk mizik Hakuna. Jan nou tout konnen l deja, mizik sa te soti. Li gen 2 featuring sou li, ki se Vox Tanbou epi Afrotonic ki se yon Afriken. Aprè mizik sa te fin sòti, mizik lan tèlman bat moun, staff Afrima a, ki se All Africa Music Awards, te deside mete misye nan 2 kategori avèk mizik lan. Anben misye li menm, nan 2 kategori sa yo, avèk èd nou, avèk èd Ayisyen, zansèt nou yo tou, pou n di l konsa, ki ede misye arive lwen, epi misye li menm li arive genyen 2 twofe sa yo nan tou 2 kategori yo li te nomine. Pa bliye gen youn nan kategori yo kote misye te nan konpetisyon avèk yon gran atis ke nou tout konnen l deja, ke lemond antye konnen l, se Maître Gims. Misye te nomine tou nan youn nan kategori kote Manno Beats te ye a. Anbyen, sa pa t anpeche pou misye li menm li te leve twofe a sou Maître Gims. Anvan n moutre w kòman sa te pase, kòman sa t ap devlope, kòman sa t ap dewoule, m ap mande w si w poko ka abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la, epi bay videyo sa yon like pou w kapab rete konekte avèk nou. Mèsi, ann swiv ansanm kòman sa te pase. Please welcome Charles Babou. Hello, everybody. And the winner is. Manno Beats. Yo, let's go! Let's go! Manno, lenbe, Okap, lage. Oh my God! Nigeria, we really love you. This one is for Chad, is for Haiti, is for Outre-mer, every African country that are out of the continent. This is for them. Thank you very much. Thanks, Africa. Thanks, Nigeria. Thanks, Africa. Mèsi anpil Ayiti, Ayibobo, Salam, Chad, Ayisyen, nou fyè epi nou lakay nou. I'm back home! Thanks, Africa! Thank you so much, guys. Don't be surprised. In 6 months, you see people from Haiti, from Jamaica, from Cuba, from Brazil, from Peru, all the people from the African diaspora coming back home. You guys don't know what you did. So we won today. It's all the African diaspora that won. Thank you so much. Anmwe. One, two, three, four. Anmwe! Yo, Ayiti cheri, nou fè l, nou fè l. Richard Jérusalem 235. Mèsi tout moun. Afrotonix, yo, la fête. We made it. We made it. Yo, on est venu en Afrique, bro. On l'a fait. On l'a fait. Haiti, I love you. Made it. Ayiti, Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, so, mezanmi, sorry si nou wè vwa m konsa, paske m tèlman fè bri, m tèlman rele, bagay yo, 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 bagay yo vrèman anpil, m vrèman fyè, epi, mezanmi, sorry, li 3 zè di maten la, So, m fèk vin chanje m la. E m vin retire rad sou mwen, m pral nan yon fèt la, e awards la ap òganize avèk tout moun nèt, n ap fè yon dènye fèt e ansanm. So pou moun ki poko konnen, nou pa ganye sèlman yon grenn twofe. Mezanmi bagay la just eksite m, m pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun, so nou ganye 2 twofe, nou pran tou 2, nou nomine nan 2 kategori. Aktyèlman la, Manno Beats se Best African Act in the Diaspora, epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo, men yo, men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase, m ap tounen pou m vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Ebyen mezanmi, jan n sot gade l la, se konsa sa te ye, se konsa sa te pase. Yon lòt fwa ankò, drapo nou an flote wo. Manno Beats menm li sot leve 2 twofe Nijerya. Se gwo koze, se bèl bagay nan mizik. Lè yon nèg ou gen talan w ap travay di, w ap fè sa ki bon, w ap jwenn rezilta kanmenm. Ou menm ki se yon fanatik Akouna, ou menm ki se yon fanatik Manno Beats, pa bliye pataje videyo sa ak zanmi w sou Facebook ou, sou WhatsApp ou, nan gwoup ou ye a. Yon fason pou nou tout Ayisyen an jeneral kapab wè kòman sa te ye e kòman sa te pase nan lakou Nijerya. Mèsi, mèsi, n ap rejwenn mwen ankò nan yon lòt videyo sou menm chèn nan ki se Bless Up.